Nan moman move tan politik ak kalvè epidemi kowonaviris la, men mesaj Kolektif Atis Angaje Katan pote bay popilasyon an. Kowona sou nou, n ap respekte konsiy sanitè yo. Lave men nou, touse nan koud nou, mete mas nou epi 2 pa distans. Lasante se pi gwo richès, se mèt kò ki pou veye kò. N ap pale de konfinman. Kisa Leta di ak timoun, granmoun k ap dòmi nan lari a san kontwòl, san asistans? Kowonaviris pa politik. Men, dirijan isit vle itilize l kont pèp la. Dayè, yo deja fouye tou san fon, non sèlman pou yo sere lajan e pou yo antere kadav. Veye Leta kadav, veye kadav Leta. Veye yo! Yo di n ret anndan kay, men nou pap fè silans. Kote kòb lopital Simbi Kontinantal la? Kote kòb lopital jeneral la? Kote kòb lopital Kwadèboukè a? Polis nasyonal, rete pwofesyonèl. Pa pwofite moman kowonaviris la pou n fè represyon sou pèsonn. Konsiy yo ka toujou respekte san n pa bezwen vyole dwa pèsonn. Nan tan difisil pandemi kowonaviris la, dirijan yo dwe pran bon jan mezi pou pote asistans bay sendika transpò yo, pou evite moun pil sou pil nan machin piblik yo. Kowona pa dwe bay kadejakè lisans pou fè zak sou fanm, tifi ak ti gason. Konfinman pa konsantman. An nou pwoteje sila yo ki pi fèb yo, tankou timoun yo, granmoun yo, andikape yo ak fanm ansent yo. Maladi pa tonbe sou pye bwa. Nenpòt ki moun ka tonbe malad. Jodi a se li. Demen, li ka manman w, pitit ou, osnon yon lòt moun ou renmen anpil. Li ka ou menm tou. Pa estigmatize moun ki gen maladi kowona.